Hello, hello, mes amours, bonswa, kòman nou ye? Bèl medam mwen yo, kòman nou ye? Ok, ann swiv ansanm avèk mwen, ou pral wè yon ti astis trè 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 enpòtan ke ou kapab fè pou itilize manch mayo sa yo san dlo nan je, san wont. Ok, ann swiv ansanm avèk mwen. Premyèman, m pran soutyen an. Kisa m fè? Premyèman, m asire m ke mwen detire kòd soutyen an jiska lafen. Ok, san m pa kite oken rezèv. Men nou kwè agraf la rive jis nan final. M fè sa pou lè de bra. M asire m premye sa m fè, mwen dwe fè sa paske m ap bezwen yon bon kantite kòd pou m fè sa m gen pou m fè a. Kisa m fè? Premyèman, m foure manch nan kou m. Dezyèmman, mwen foure lòt manch la. Apre sa m fè? Mwen foure bra m. Mwen foure lòt bra a, epi m detire l nan tete a. Lè m fin detire l,